pran w. Bondye beni w. Alelouya. Wou! Selon Sentespri Bondye, nou wè ti kanè sa? Li la depi an. M te ka di, an m gade depi kilè. Depi kilè m kòmanse ekri sa Bondye di m pou m di. Alelouya. Alelouya. 2017. Gen ki nan 2017. E m kapab di, oh, m kapab di depi an 2016. Ti kaye sa, depi an 2016, lè m santi ke Bondye ap, alelouya. Jezi ou vrèman diy. Ti kaye sa, li la depi an 2017. M santi gen de bagay Bondye ap ekri, ap ban mwen. M santi fòk se ekri m ekri yo pou yo pa pèdi. Paske si m pa ekri yo, y ap kòmsi m gen dwa bliye. Amen. E mwen konseye w tou. Gen de dimansyon ou pral pran lakay Bondye. E m deklare l sou lavi w o non de Jezi. Se pou w pran yon dimansyon lakay Bondye. Se pou dimansyon ke w pral pran lakay Bondye a. Se pou, alelouya, se pou ènmi an sezi e se pou ènmi an pè prezans ou. Alelouya. Se pou ènmi an pè prezans ou. Gon dimansyon ou pral pran lakay Bondye, se pou ènmi an pè prezans ou. Se pou lè kote w ap rantre yon kote, w ap wè gen moun ki mal alèz avè w. Pa bay tèt ou pwoblèm non. Se paske la prezans de Dye anndan w, demon k anndan l la pa alèz. Pa bay tèt ou pwoblèm. Èske w tande sa m di w? Alelouya, glwa a Jezi. Gon dimansyon la w ap pran lakay Bondye. Gon kote w ap rantre, w ap wè gen moun ki mal alèz avè w. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa. Se pa diferan w diferan. Se pa rayi moun nan rayi w. Men tou senpleman lespri, alelouya, lespri de Dye ki nan ou menm nan mete moun nan mal alèz. Men kounye a la w ap vin konnen ke Si tout fwa w te konn antre, gen kèk kote w te konn antre, oubyen gen kèk moun ki ou toujou wè k pa alèz avè w, w di mezanmi, bon sa m fè moun nan? Mezanmi m pa fè l anyen. Mezanmi m pa fè dam nan anyen, m pa fè mesye a anyen. Poukisa k fè l pa janm vle wè m? Li ba tout lòt moun raise nan travay ou. Li alèz a tout lòt moun men sèl ou menm. E pa anyen sè m. E pa anyen frè m. Se pa anyen non, se pa anyen. Tou senpleman pwoblèm nan, pi gwo pwoblèm nan, se ke Lespri de Dye ki nan ou, le Sentespri ki nan ou, mete yo, mete yo mal alèz. Amen. Sentespri Bondye ki nan ou a mete yo, mete yo mal alèz. Kounye a la, ou vin konnen, piske ou vin konnen, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm ankò. Alelouya. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm ankò. Alelouya, glwa a Jezi. Alelouya. Alelouya, glwa a Jezi. Ah, mwen pre pran. Ok, yes. Alelouya. Sa se te, m di depi 2016, depi 2014. Alelouya. 2014, Sentespri Bondye te ap montre m yon bagay. Sa m antre nan faz teaching nan ansanm avèk nou. Kounye a m ap ansenye w. Sa m ap ansenye w lan kounye a. E m antre nan faz ansèyman an avè w. Kounye a, lè mwen, faz ansèyman sa a, kounye a, lè w fin konnen sa, w ap vin konnen ki movèzespri k konn dèyè w kounye a. Tande byen! La nou nan yon faz ansèyman. Alelouya! Nan faz ansèyman sa m ye a, an 2014, an 2014, An 2014 mwen gen vizyon sa. E chak lè m gen vizyon yo, m pa yon moun ki konn desine non. Kòmsi m pa yon moun ki konn fè desen non. Kòmsi m se yon gwo pent non. Men lè Lespri Bondye ban m bagay yo pou m pa bliye yo, m oblije fè pa m. Na va eskize m pou jan imaj la sòti a paske m pa konn vrèman desine non. Men se Lespri Bondye ki te ban mwen l konsa. Li di konsa lè yon movèzespri ap fight ou, ap goumen ansanm avè w. Men kòman l vin ye. Lè yon movèzespri ap fight ou, se te an 2000, se te an 2014 mwen te genyen vizyon sa a. An 2014, mwen genyen vizyon sa. Sa ke ou wè ki pi fonse a, sa ou wè ki pi fonse a, sa reprezante espri demonyak la. Alelouya. Sa ke, imaj ke ou wè pi fonse a, li reprezante espri demonyak la. Alelouya. E sa ki ou wè pi fonse a, li reprezante espri demonyak la. E sa ki ou wè enpe, ti komik ou wè ki enpe pal la, li reprezante ou menm, mwen menm. Alelouya. Li reprezante mwen menm avèk ou. Kounye a la, Bondye montre nou sa se yon, lè yo rele w battle, spiritual battle, yon batay espirityèl, se konsa l kòmanse. Alelouya, batay espirityèl yo, men kòman yo kòmanse. Batay espirityèl yo, ènmi an, kisa l bezwen fè? W ap gade pou wè, gade pou wè. W ap wè pye, w ap wè pye ti komik an ki pi fonse a, li sou, li gentan mete l sou pye ti komik ki pal la. Kisa l ye? Se ke se ènmi an ki vle pran posesyon nan lavi w. Alelouya. Chak fwa ènmi an bezwen pran posesyon nan lavi w, se konsa l kòmanse avèk yon batay espirityèl. Se youn nan rezon ki fè ke lè w wè yon moun leve kontre ou menm, pa wè moun nan, men wè ènmi an. In 2014, God give me that vision and I make it, I draw it. And God showing me, m ap mete l an kreyòl e an anglè, ok? And aprè m fin di l an anglè, m ap di l an kreyòl, paske gen moun ki anglè ki bezwen konprann, ki pa pale kreyòl. Ok. It was, m ap di l an anglè, aprè sa m ap tradui l an kreyòl. Nou pa bezwen ale, m ap fin di l an anglè, m ap di l an kreyòl. It was 2014, God give me that vision. He gives me that vision and he's showing me when a spirit, a demon wanna fight you. And the battle, spiritual battle will be started like that. And that's when your battle, spiritual battle will be started. The enemy want to take over you. He wanna take over you. That means it will be enter inside of you and take over. Hallelujah. That means you will don't have your will. You will don't have your will. That means the enemy will fight you. He will fight you. Hallelujah. If you don't have the Holy Spirit, if you don't have the power of God, you will not be able to, amen, get that battle. You will not be able to gain that battle in Jesus' name. Hallelujah. That's why you need the power of God to take over you. That when the enemy come to fight you, and you will be able to stand against him. Hallelujah. And not only you, but God will send his angel, will send his army to stand and fight for you. Hallelujah. Gloire à Jésus. Jan w wè m di w lan, an 2014, an 2014, Bondye ban mwen vizyon sa. Li montre m nòmalman lè yon batay espirityèl kòmanse. E batay espirityèl sa, lè li kòmanse, li gen dwa itilize nenpòt moun. E sa m pral fè w konprann nan. Se pa moun ou wè k ap batay avè w la ki devan w la. Alelouya. Se pa moun ou wè ki kont ou an, ki kont ou vre. Men se movèzespri ki antre, ki anjandre l la, ki vin kont ou. Se movèzespri ki antre anndan l lan, ki vle kont ou. Se movèzespri ki fin antre anndan l lan, kounye a la, ki vin ap batay avèk ou. Kounye a, si w pa gen, tanpri pataje l, pataje live lan pou yon moun, amen, ki nan yon konba espirityèl, pou l kapab konprann konba espirityèl sa l ye, ki sa l ye. Tanpri pataje live la avèk yon moun ki nan yon konba espirityèl, men l pa konnen sa konba espirityèl la ye. Alelouya. Li pa konnen kòman li fè antre nan batay sa. Jis pou pa al gade moun k ap batay avè w la, men pou w kapab vin konnen kounye a, se pa moun nan, men se movèzespri an ki, amen, ki gentan antre nan moun nan e ki vle batay ansanm avèk ou. Kounye a, lè w fin konnen sa, kounye a ou pa pral gade moun nan nan zye jan w konn wè l la. Ou pa pral gade moun sa nan fason kote ke, a, se entèl ki gen avè m, men ou pral gade se ènmi an ki gen avè w, ou pral pran l nan rasin. Alelouya. Ou pral pran bagay la nan rasin. Alelouya. That's mean you not gonna be, you're not gonna fight the person that stand against you. You will fight the spirit of the enemy. You're gonna go to the roots of the problem. Ou pral nan rasin pwoblèm nan. Paske rasin nan se ènmi an. Rasin nan se ènmi an k antre nan moun nan pou fè l ap batay ansanm avè w konsa. Alelouya, glwa a Jezi. Men premyèman, deviz li se antre nan ou. Deviz li se pran posesyon nan ou pou l gen kontwòl ou, pou l gen kontwòl. Lè l fin gen kontwòl ou, epi pou l kapab fè w fè yon pakèt bann bagay ke ou pa t konn abitye fè, kounye a w pral kòmanse pral fè yo. E Lespri Bondye te montre m ankò. Sa se batay espirityèl la. Lè l fèk kòmanse, li kòmanse konsa. Kote ènmi an bezwen batay ansanm avè w. Men Bondye te montre m nan yon lòt faz, kote ke si moun sa pa ret nan lapriyè, tande byen, ènmi an atake, pa vre? Li renmen atake. Li atake. Ènmi an kòmanse atake, sa se atake la kòmanse atake la. Sa vle di ke ou nan yon batay espirityèl. Se wè w wè moun nan travay leve kont ou. Moun nan travay vin kont ou. Alelouya. Se wè w wè anndan kay la. Anndan kay la, mari ap batay avè w oubyen madanm nan ap batay avè w. Se yon batay espirityèl. Moun nan pa konprann ou, mari a pa konprann ou, madanm nan pa konprann, timoun nan pa konprann ou. Ou vin wè timoun nan vin trè maledve, pitit ou yo vin trè maledve, yo kòmanse ap joure. Yo pa konn itilize mo ensanite, yo kòmanse itilize mo ensanite pou yo travay, pou yo pale. Epi tanzantan, tanzantan y ap di w, excuse my language, excuse my language. Tandiske se betiz y ap di. Tanzantan lè yo pale se betiz y ap di, epi y ap di w excuse my language. Se yon fight, se yon batay espirityèl. Ebyen si moun sa, lè w wè batay espirityèl sa kòmanse, alelouya, ou pa rantre nan lapriyè, ou pa gentan pran jenou, alelouya, depi w wè w pa gentan pran jenou, depi w wè atak la kòmanse, se gentan pran jenou. Pran jenou, pran jenou. Depi atak la kòmanse, pran jenou. Pran jenou, pran jenou. Depi w wè atak la kòmanse, se pran jenou. Paske se yon atak ki kòmanse la. Bondye montre se yon atak ki kòmanse la. Amen, hallelujah. That's a battle. That is spiritual battle. That is spiritual battle. When the enemy wanna fight you, it start with a spiritual battle. You will think the person that stand in front of you, it's him or it's her that fighting you, that wanna fight you. But this is not true. It's the enemy. When the enemy wanna fight you, it start like that. He wanna possess you. And when he's possess you, when he's possessing you, what he's gonna do? He's gonna start a lot of a orbit like you never start before. L ap kòmanse avèk yon bagay ke ou pa t ko janm te konn abitye avan. He's gonna start with cursing words. You're gonna start cursing people, or you're gonna start using cursing word to talk. When you talk, you usually use cursing word. It's the enemy. It's a battle. Hallelujah. I mean, nòmalman, depi w pa lapriyè, if you don't pray, the enemy will take over. If you don't pray, the enemy will take over. Depi w pa lapriyè, ènmi ap pran le dessus sou ou. E sa Bondye montre m, depi w pa lapriyè, men sa k vin pase. Depi w pa lapriyè, ou wè sa k pase? Depi w pa lapriyè, men sa k pase. Depi w pa lapriyè, men sa k pase. L antre. Paske se sa l te vle. Se sa l vle. Se sa ènmi an vle. Depi w pa lapriyè, depi w ap pèdi, depi w ap pèdi adorasyon w, w ap pèdi alelouya w. Depi w ap pèdi adorasyon w, w ap pèdi alelouya w, gade pou w wè. Ou wè sa k pase la? Sonje m te di w, ti tonton ki pi dark lan, se espri demon an, e ti tonton ki pi klè lan, se ou menm, sa vle di lespri w. Kisa k vin pase la? L antre nan ou menm, e l antre devan dèyè. Kounye a la, tout sa ou ta dwe fè, ènmi an pral kont sa w ta dwe fè. L ap vin ba w yon dòbo may. Tanto w ta fè sa, epi e konsa w wè, ou ap rale al dèyè. Tanto w ta fè sa, epi w pa kapab. Ou pa kapab. Chak sa w vle fè, l ap rale w al dèyè. Paske w pa wè, fas li bay nan do w. E fas ou bay nan do l. E di ènmi an ap vin an kontradiktwa avè w. Ah, m pral di li an anglè. E finally, if you don't pray, finally, if you don't pray, what the enemy gonna do? It's gonna take over. Yes. It's gonna take over. It's gonna take over your life. If you don't pray, when you start the spiritual battle, if you don't pray, the enemy gonna take over. And the things is gonna come inside of you in backwards. Amen. You will be backwards. That means every time you wanna go forward, the enemy will draw you in the back, backwards. Every time you wanna go forward, and the enemy will grab you, pushing you backwards. Hallelujah. That's why you need prayer. When you feel like you are on a spiritual battle, that's why you have to pray. Amen. You gotta pray. Because the enemy is not playing. No way. That's why God told me that the enemy is not playing. You have to be a soldier. Yeah, soldier. You have to be a soldier. Because the enemy is not playing. He's not playing with you. He want your soul. He want your body. He want your body, he want your soul to use. Yes. The enemy is not playing. That's why when you are in a spiritual battle, here the spiritual battle, here the spiritual battle started. You see, the dark emoji is the enemy. Yeah. He bring darkness into your life. To destroy you. He bring darkness into your life just to destroy you. And distract you. And distract you. That's why you don't play with the enemy. Can rob you of your blessing. He can rob your blessing. Hallelujah. He wanna grab and flee away with your blessing. Hallelujah. Yeah. Don't play with the enemy. Pa jwe avèk ènmi an. Ènmi an se benediksyon li bezwen vòlè. E sa fè lè w wè ènmi sa antre nan ou menm, li antre devan dèyè. Sa vle di chak bagay, aktivite ke ou ta dwe fè pou avanse pi devan, epi l rale w al dèyè. Ou pa konn wè gen de bagay ou ta sipoze gentan fè l nan 2 zan, epi w wè 5 an ap pase ou poko janm reyalize l. Ou wè 5 an ap pase ou poko janm reyalize l. Se ènmi an k ap rale w dèyè, ou posede san w pa konnen. E gen de posesyon ke moun nan genyen, gen de fason ènmi an posede yon moun, li posede l pou silansyèman. Li posede l silansyezman. Alelouya. Gen de moun ki posede, li posede silansyezman. Gen de moun ki posede, ou konn wè gen moun nan ki posede, nòmalman lè l posede, li tonbe atè, li woule atè, li rele way way way, ray way way, l ap rele anmwe, l ap rele anmwe. Paske kounye a la, ou vin konnen moun sa posede. Men yon moun ki posede silansyezman avèk yon espri silansye. An verite, 3 fwa, se Sentespri pou fè w konnen ke moun sa gen yon movèz espri sou li. Paske nòmalman l ap pale avè w nòmalman, l ap ri avè w nòmalman, men pandansetan moun nan posede. Non sèlman l posede, fò w veye l paske li vin se yon danje, paske se yon ènmi k anndan l lan. Se pa vrè li menm k anndan l. E moun sa, li p ap pè fè nenpòt bagay. Yes, yes, you see, Stephanie, you see? Egzakteman. Enben, se sa k fè li di, tout sa m fè kont mwen. Enben, se sa. Enben, se men espri ki koz sa. Èske w wè? Espri loudo sa. Men ni. Èske w wè? Espri loudo sa. Li mete moun lou. Stéphanie di, tout sa m fè kont mwen. Se pa ou sèlman, cheri doudou. Se pa ou sèlman, sè m. Gen yon pakèt moun, tout sa l fè kont li. Te gen yon peryòd nan vi m, tout sa pou m te fè nan 2 zan, 1 an, sa pran m nenpòt 10 an, 5 an. Lè m vin reyalize sa, m pran jenou. M pran jenou. Se nan jenou w ap jwenn viktwa pa w la. Èske w tande Stéphanie? Nan jenou, nan pran jenou cheri, w ap jwenn viktwa pa w la. Tout depi w wè tout sa w fè kont ou, tout sa w ta dwe fè, nòmalman nan 1 an, 2 zan, tout moun pase, ou menm menm depi se sou dosye pa w la ki rive, se pou yo gen yon lantè ladan l. Kòmsi w pa ka avanse. Dosye sa pa ka avanse, li kole la. E kòmsi li friz. Ou pa konn wè lè yon live friz? Gon blokaj. Vin ou gon blokaj, men sa k fè sa. Movèz espri sa. Espri demonyak sa. Espri lantè sa. Espri rayisab sa. Li pa janm vle moun avanse. Li pa janm vle moun fè pwogrè. Amen wi. Li di m al chèche travay mwen jwenn li, yo pa banm lè m rive, Yo di m non. Ou tande? Movèzespri a cheri. Kounye a la ou vin, m di Bondye mèsi, a chak fwa m fin fè priyè, li toujou di m fè yon teaching. Fè yon etid avèk moun yo. Fè yon etid. Anben Stéphanie men ni, ou pa t konn sa cheri, men ni. Se nan lapriyè, nan de jenou, nan de men anlè, w ap jwenn libète pa w la. M te gen yon peryòd, chak fwa, chak fwa, chak fwa kòmsi m gen yon bagay m ap regle, leta dwe siyen ladan l, m antrave, e pa mwen menm k ap jwenn li. He, he. Ou tande koze? Depi se yon bagay sosyal. Te gen yon peryòd nan vi m, depi se yon bagay sosyal m ap regle, leta dwe siyen nan papye sosyal sa, bon, m antrave, m pa ladan l. Èske w tande? M pa ladan l. Se youn nan rezon ki fè ke lè m t ap vin Etazini, m konn kòman ke dosye m toujou lou. Depi se bagay leta, dosye m toujou lou. Mwen pran de jenou m. Chak lè m ap pase bò anbasad, tande byen, sè m, frè m yo. Chak lè m ap pase bò kot anbasad la, m di, Senyè, jou m pral antre la, antre avè m. Paske m konnen m te gen, m gen pou m gen randevou pou m antre nan anbasad la. M di, Senyè, jou m pral antre la, antre avè m. Jou pou m pale, pale pou mwen. Se pa mwen k pral pale, men se ou k pral pale pou mwen. Èske w tande? Egal Stéphanie, kèlkeswa moun k ap tande m la, nan lè w pral tande, k ap gade odyo sa, videyo a, e ou kapab pataje l avèk yon lòt moun. Kèlkeswa sa w ap antreprann, toujou mete Bondye an premye. Di, Senyè, men m, men m falo, men mwen bay, men m fil yon aplikasyon pou travay la, wi. Fè yon ti tann mwen, ban m fè yon ti pataje l sou Facebook. Fè yon ti tann mwen, fè yon ti pa ale non. Bay, men m fil yon aplikasyon pou travay la, wi. Fè yon ti tann mwen, ban m fè yon ti pataje l sou Facebook. Fè yon ti tann mwen, fè yon ti pa ale non. Bay, men m fil yon aplikasyon pou travay la, wi. Fè yon ti tann mwen, ban m fè yon ti pataje l sou Facebook. Fè yon ti tann mwen, fè yon ti pa ale non. Bay, men m fil yon aplikasyon pou travay la, wi. Fè yon ti tann mwen, ban m fè yon ti pataje l sou Facebook. Fè yon ti tann mwen, fè yon ti pa ale non. Alelouya, glwa a Jezi. Amen, pa ale non. Espri ki mete moun an reta. Èske n tande? Espri sa se espri ki mete moun an reta. Se espri, se espri ki pa vle wè moun pwogrese. Se espri ki pa vle wè moun pwogrese. Espri reta. Espri reta, men ni. Men fòm ni. Nou konnen l kounye a. Alelouya. An 2014, Bondye montre m sa. Espri de reta. Èske w tande? Li mete moun an reta. Se yon espri ki mete moun an reta, men kòman l fèt? Espri ki mete moun an reta, men kòman l fèt? Ou wè ti tonton ki nwa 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 a, se li menm movèz espri a. Ti tonton ki blan se ou menm sa. L antre devan dèyè sou ou. Chak lè w vle fè avan, li epi l ap rale w fè bak. Sa rele sa son espri an reta. Sentespri Bondye te montre m ni. Espri de reta. Tanpri pataje l avèk yon moun. Gen yon moun ki bezwen teaching sa. Gen yon moun ki bezwen ansèyman sa. Amen wi. Pou l konnen kòman pou l priye. Hein? M pa ka di l. Gen moun ki bezwen konnen kòman pou l priye. Gon moun ki bezwen konnen kisa k fè l anreta a la. Mezanmi tout sa m fè kont mwen. Li pa konnen l. Gade Stephanie fèk di m sa la. Amen o non de Jezi Kris de Nazarèt. Pè de glwa. M leve Stephanie devan w. Gen anpil lòt ki nan menm pozisyon ansanm avèk Stephanie. Ke elmi an pa vle l avanse. Dans le puissant nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Mwen leve Stéphanie devan w. Nenpòt espri, amen, an reta, alelouya, ki te anjandre lavi, alelouya, pitit sa. Glwa a Jezi. Nou deklare ke la gras, la favè e mizerikòd de Letènèl, e nou mande gras avèk padon, Senyè, pou kèlkinanswa peche ke l te kapab fè, Senyè Dye, amen, ki te kapab bay yon aksè avèk ènmi antre nan lavi l. Alelouya, glwa a Jezi. Nou mande w gras avèk mizerikòd. Nou mande w padon, Senyè Dye. Alelouya, pou pòt, amen, ki te ouvri sou lavi l, ke ènmi an jwenn opòtinite pou l antre, alelouya, pou l vin posede lavi l, pou l vin mete l an reta nan eta sa. Alelouya, glwa a Jezi. Pè de glwa, Dye pwisan, li deklare l bouke. Amen, Senyè. Men ou mete sou kè m pou m priye pou li. Pè de glwa, o non du sang versé de Jésus Christ de Nazareth, nou mande w gras ak mizèrikòd. M vin entèsede, Senyè Dye, pou Stéphanie kounya la. Nou vin entèsede pou pitit sa kounya la. Nou vin entèsede pou nanm sa kounya la. N ap mande w libète, libète, libète. Nou mande w gras, lave, pirifye, sanktifye. Tout sa ènmi an te plante nan lavi l, n ap mande w arache yo e mete Sentespri w la nan lavi l. Stéphanie, m ap poze w kesyon sa, èske w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl? Reponn mwen kounya. Stéphanie, èske w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou deja? Amen. Si toutfwa w aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou, ekri wi. Pa bay manti. Si toutfwa ou poko aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, ekri mwen poko oubyen non. Si w ekri non, m ap konnen ke ou poko fè lapè avèk Kris. Si w ekri wi, m ap konnen ke ou gentan fè lapè avèk Kris. Mwen poko non, sè m. Ok, alelouya. Paske Sentespri mande m, priyè m pral fè pou ou a, fòk li gen aksè. Sentespri mande m aksè. Ou tande? M kòmanse fè priyè, e ou wè m ap fè priyè. Sentespri arete m, li di m li bezwen aksè nan ou. Kounye a, aksè pou l kapab jwenn aksè nan ou, cheri doudou. Èske w tande? Pou Sentespri kapab jwenn aksè nan ou, pou l fè sa l bezwen fè nan ou a, pou l stope ènmi an sou lavi w. Alelouya. Ou gen bezwen pou fè priyè de konvèsyon. Priyè salvation, de salut. Alelouya, sa vle di ke w ap bani ènmi an sou la, alelouya, bani ènmi an sou lavi w, tout aksè, w ap anpeche l gen aksè nan lavi w, alelouya, w ap anpeche l gen aksè nan lavi w, kounye a w pral bay Bondye aksè nan ou, alelouya, glwa a Jezi, èske w vle fè sa? Èske w vle fè sa kounye a? Èske w vle bay Bondye aksè nan lavi w? Amen, pou fèmen pòt ènmi an sou lavi w, pòt ènmi sa k te ouvri. Mwen vle fè sa paske mwen pa kapab ankò, alelouya, glwa a Jezi, alelouya. Wa va repete aprè m. Alelouya. Di, Senyè Jezi. Mwen ba w tan pou repete. Stéphanie, mwen ba w tan pou repete. E mwen ba nou tan pou nou repete. Nenpòt moun ki poko aksepte Kris kòm sovè pèsonèl, mwen vle priye pou nou vre. Men Sentespri kanpe m. Li di m li bezwen aksè. Alelouya. M pral fè priyè sa pou Stéphanie paske Stéphanie di li dakò pou l bay Sentespri de Dye aksè. Bondye aksè nan lavi l pou stope elmi an nan lavi l. Alelouya. Ou menm tou, si w santi w bouke, ou pa kapab avèk espri de blokaj, alelouya, w ap bay Bondye aksè nan lavi w. Alelouya. Stéphanie, w va repete e tout moun k ap tande, nou va repete si ou vle Sentespri take over. Alelouya. W ap di, Senyè Jezi, mwen mande w padon pou tout peche m yo. Mwen pa t konnen sa mwen t ap fè a. Mèsi pou Jezi Kris. Mèsi pou san Jezi Kris ki te vèse pou mwen sou lakwa. M ap mande w Senyè, lave m, pirifye m, sanntifye m, tanpri vin pran posesyon nan lavi m, vini mèt lavi m Senyè, vini posede lavi m Senyè. E mwen va swiv ou pou tout rès lavi m jiskaske w rele m nan lye trè sen. O non de Jezi, amèn. Glwa a Jezi. Stéphanie, welcome. Tout lòt moun ki te fè priyè sa, ou fè priyè salvation nan kounya. Bienvenue lakay papa Bondye. Kounya Stéphanie, mwen gen aksè a. Hallelujah. Tout fwa ou repete priyè a, mwen gen aksè a. Stéphanie, èske ou repete priyè a? Èske ou repete priyè salvation nan? Si ou repete l, w ap di m wi. Amen. Hallelujah. Gloire à Jésus. Amen. Kounya mwen gen aksè. Èske ou wè? Se pa fè pa m non m ap fè. Se pa e pa bagay pou fè moun mache ou pou moun like ou amen. ou pou views. Amen. Sentespri jis itilize m. M te kòmanse priye. Men li di m kanpe paske l pa gen aksè. Mwen kòmanse priye. Li di m kanpe paske mwen, li di li pa gen aksè. Sentespri di m li pa gen aksè. E se la mwen vin kòmanse pa mande w, èske w aksepte Kris deja? Kounye a, piske ou fè priyè de salvation nan, glwa a Dye. Mèsi Apot Cadet. Nou di Bondye mèsi. Alelouya pou gif ou yo. Alelouya. Ke Bondye beni w, miltipliye benediksyon sou lavi w. Kontinye pataje live la avèk yon moun ki antrave. Avèk yon moun ki gen espri demonyak ki kenbe yo, espri de reta. Stéphanie nou pral antre an priyè kounya. Sentespri gen asè. Nou pral antre nan sen lye. Alelouya. Nou pral antre nan sen lye. Prepare w. Prepare w cheri. Prepare w cheri nou pral antre nan priyè. Alelouya. Glwa a Jezi. Ala Bondye fidèl hein. Bondye reyèl. Bondye sen. E Bondye wè tout bagay. Wè Bondye wè tout bagay. Kote m ye a. M pa konnen w si w poko aksepte Kris kòm sovè pèsonèl. Men Bondye gentan konnen. Alelouya. Kounya Stéphanie. Alelouya. Sentespri gen aksè. Paske w fèk sot fè priyè salvation nan. Alelouya. Kounya nou pral antre an priyè. Fèmen de zye w leve de men w anlè. Fèmen de zye w leve de men w anlè. E tout lòt moun ki antrave konsa e ki te fè priyè salvation nan, fèmen de zye w e alelouya e leve de men w anlè. Adorable Père Céleste, Papa n ki nan syèl la, Dieu puissant, amen, Dieu fidèle, Bondye konn pase avèk moun, Bondye konn padone, Bondye konn libere, alelouya, Bondye konn sanktifye, alelouya, Bondye konn lave, n apwoche devan twòn beni w la, n apwoche Seyè Dye. Amen alelouya avèk tout pitit ou yo pitit ou yo seyè Dye alelouya nou aproche avèk Stephanie seyè amen ki apèn lèse aksè a sentespri nan lavil amen paske fè priyè salvation nan se pa de kontantman ki pa gen anlè nan syèl la zanj yo amen kontan zanj yo fè fèt paske Stephanie aksepte Kris kòm sovè pèsonèl pè de glwa nan aproche avèk Stephanie se pa de amen e pa lontan sa ke enmi an Amen genyen gran aksè nan lavil enmi an fèl pase anpil seyè tout sa lap fè seyè enmi an enmi an antre epil defèt yo amen tout janl ta fè ale dwat amen ale devan enmi an ralel ba espri malveyan sa espri malfèktè sa espri rayisab sa. Amen espri reta sa amen men espri reta espri reta sa amen ki te nan lavi Stephanie e nan lavi plizyè lòt pitit ou yo alelouya glwa a Jezi kounya la amen pa lotorite de Jezi Kris pa lotorite de Jezi Kris amen ki te mouri su le bwa di kalvè pa lotorite de Dye amen pa lotorite di Dye tou pwisan ki ban mwen pouvwa e pouvwa sa soti nan li mwen deklare o non de Jezi. Tout movèz espri ki tap swiv Stephanie kite kò sa o non de Jezi lèse kò sa alelouya sòti nan kò sa o non de Jezi libète pou Stephanie alelouya libète pou Stephanie o non de Jezi libète pou pitit ou yo o non de Jezi libète o non de Jezi espri de reta nap pale avèw gen zòrèy ou ka tande alelouya glwa a Jezi nap pale avèw ou gen zòrèy wap tande sòti kounya. Kite kò sa an repo alelouya o non de Jezi ke sentespri alelouya ke sentespri de Dye pran posesyon nan lavi Stephanie kounya e nan lavi chak moun ki te dakò aksepte Kris kòm sovè pèsonèl yo e ke enmi ap trakase yo enmi ap boulvèse yo enmi yo amen alelouya enmi an mete yo an reta an reta nan travay Bondye an reta nan lavi yo an reta nan amen nan vi sosyal yo an reta nan vi ekonomik yo an reta nan lavi santimantal yo an reta nan tout sans. Alelouya dans le puissant nom de Jésus. Amen nou arete w nou minote w o non de Jésus. Amen alelouya pa pouvwa pwisan Sentespri Bondye nou arete w nou minote w o non de Jésus. Nou plonje w nan le pwofondè de labim al ret tann jijman w. Kite pitit Bondye an repo. Alelouya ale ret tann jijman w. Kite pitit Bondye an repo. Amen ou pa apatyen avè espri reta. Many espri reta. Alelouya. Nou rele w an jijman. Alelouya. Espri reta, nou rele w an jijman. Lese pitit Bondye an repo. Alelouya. Dans le puissant nom de Jésus. Kite pitit Bondye an repo. Se pou pitit Bondye yo pase. Alelouya. Se pou pitit Bondye yo pase o non de Jezi. Alelouya. From now on, epi depi kounya o non de Jezi. Afè de reta ki te sou lavi w. Amen. Ou pa gen dwa gen reta ankò o non de Jezi. Se pou pòt travay ouvri pou ou Stéphanie. Alelouya. Amen. Alelouya. Tout pòt ki te fèmen sou lavi w, ke ènmi an te fèmen sou lavi w. M deklare o non de Jezi. Alelouya. Glwa a Jezi. Amen, paske Letènèl ba nou pouvwa. Li di, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur le scorpion, sur la sphynx. Rien ne pourra vous nuire. Alelouya. Avèk lotorite e aksè Bondye ban mwen. Alelouya, mwen detakle, amen, tout pòt ke ènmi an te fèmen sou lavi w. E m ouvè o non de Jezi Kris Nazarèt. Kanta libète, se pou jwenn libète. Amen, alelouya. Kanta viv byen, se pou viv byen. Kanta lapè di kè, amen, se pou genyen. Lapè, amen, nan lespri w, se pou genyen. Alelouya, glwa a Jezi. Se pou sispann kriye, alelouya. Amen, alelouya, glwa a Jezi. Tout e movèzespri ki konn ap atake w, amen, nan dòmi kou nan nwit. Nan dòmi kou nan je klè, nan nwit kou lajounen, amen, mete tristès nan lavi w, espri reta, tonbe o non de Jezi. Alelouya, glwa a Jezi. Espri reta, tonbe o non de Jezi. Sa se espri reta. Amen. Letènèl te montre m espri reta. Men kòman l fè moun. Amen. Lè w vle fè an avan, ènmi an fè w vle fè w fè an aryè. Li vle fè w fè bak. Lè w vle monte, lè w vle fè an avan, ènmi an vle fè w fè bak. Chak fwa w vle, chak fwa w fè 10 pa an avan, epi w fè 10 pa an aryè. Chak fwa w fè 10 pa an avan, ou fè 10 pa an aryè, se kòmsi w ap make pa an plas. Sa rele espri reta. Sa rele espri reta. Alelouya. Nou vin rele espri reta nan jijman o non de Jezi Kris de Nazarèt. Libète o non de Jezi. Libète o non de Jezi. Libète sou lavi w o non de Jezi. Libète nan nanm ou o non de Jezi. Se pou espri reta sispann nan lavi w o non de Jezi Kris de Nazarèt. Alelouya. Glwa a Jezi. Amen. Stéphanie? Amen. Kòman w santi w? W ap santi w lejè aktyèlman la. Kòman w santi w? Kòman w santi w? Amen. Alelouya. Amen. W ap sispann kriye wi, tande. Bondye seche dlo nan zye w. E pa sèlman Stéphanie. Anpil lòt moun la. Anpil moun la ki sou live la. Bondye fè m konnen ke l seche dlo nan je w. Alelouya. Tout kalite, amen, tristès ke ènmi an te konn voye, tout kalite flèch ènmi an te konn voye sou lavi w pou fè w tris, tout lasent jounen w tris, w ap kriye, ou tris, ou pa konn sa pou w fè. Enben, Letènèl fè m konnen ke li seche dlo nan je w. Amen. Li seche dlo nan je w la, tande. Alelouya. Espri of delay. Amen, wi. Amen. Glory, glory be to God. This is a spirit of delay. When that spirit come into your life, he will make everything late in your life. Everything. Alléluia. Gloire à Jésus. Amen. Li santi l lib. Alléluia. Stéphanie di l santi l lib. Yes, Lord. Yes, Lord. Gloire à Jésus. Oh, ou puissant, Lord. Oh, alléluia. Yes, Lord. Wi, ou santi l lib. Alelouya. Yes. Letènèl mete w free. E ou va temwanye ki nenpòt lè ankò nou fè live, ou va temwanye, amen, ke ou jwenn travay la, kèlkanswa sa ki te bare w. Amen, amen. Letènèl fè l. Letènèl fè l sou lavi w. Ou gen libète kounye a. Alelouya. Men kenbe yon vi de priyè. Amen. Stéphanie, kenbe yon vi de priyè. Epi ale nan yon legliz kote la puissance et l'autorité de Dieu, amen, etabli. Epi ou va priye pou mande Bondye pou li kapab òdone w nan yon legliz, kòmsi pou l voye w nan yon legliz kote lespri l ye. Alelouya. Gloire à Jésus. Si toutfwa ou Fort Lauderdale, n ap envite w nan Omega Kingdom. Alelouya. Ministry. Alelouya. Talè m va ba nou adrès la. Alelouya, gloire à Jésus. Alelouya, gloire à Jésus. Epi konsa, w ap kenbe, epi konekte avèk de moun ki konn lapriyè, ok? Konekte avèk de moun ki konn al legliz, ok? Konekte, amen. Mwen Pennsylvania, ok, mwen ok, Pennsylvania. Gen anpil legliz nan Pennsylvania, ok? Konekte avèk de moun ki konn abitye konn priye, ki konn ale legliz, amen. Lè w jwenn yon ti tan, ale nan jeûne de prière, alelouya, nan Pennsylvania, alelouya. Ale legliz. Pa negosye legliz ou ok. Gade Letènèl ap baw travay la wi tande. Men yon sèl bagay map di w pa neglije retire 10 pousan nan kòb travay ou. Sa se m te kapab di yon fason pou mwen te montre Bondye ke ou rekonesan de sa l fè nan lavi w. 10 pousan nan chak kòb pechèk ou retire 10 pousan ladan. Sa vle di si pechèk lan 1000 an nou di 1500 dola. W ap retire, e nan 1500 dola w ap retire 100 dola pou 1000 dola, e 500 dola, 50 dola, 150 dola, ok? 10 pousan yo se 150 dola. Ou tande 150 dola ou retire l nan paycheck la. Ou kite l la pou bay nan ladim. Amen. Kòm ou poko gon legliz ou mache, paske dabitid, Ladim nan ou bay li nan legliz kote ou mache, kote ou pèsevere. Kòm ou poko gon legliz ou mache, kounye a la, se kòmanse w ap kòmanse vizite dè legliz, kote ke la kote Sentespri de Dye òdone w pou rete a, wa va rete. W ap kòmanse pa vizite dè zegliz, la kote Lespri de Dye mande w, oke, ou mèt rete la, se la w ap rete, la wa va bay ladim nan. Egal la, ou gen pou w jwenn travay, nan kòb travay ou a, chak, sou chak 10 dola, Ou retire yon dola, se sa k 10 pousan. Sou chak 10 dola, retire yon dola. E la, si w touche 1500 dola, w ap retire 150 dola. Se sa k ladim nan, 10 pousan. Ou retire 150 dola. Ou mete yon kote. Pa manyen l non. Kounye a la, lè Bondye va pale avè w nan legliz ke w mache vizite yo, wa va bay li la. Annatandan ou jwenn yon legliz ou mache. Èske w tande? Annatandan ou jwenn yon legliz ou mache. Pa manyen kòb sa a, paske se kòb Letènèl li ye. Si w gen yon nesesite, ou ka pran ladan l, apre sa w ranplase l. Èske w tande? Si w gen yon nesesite, ou ka pran nan kòb sa a, men apre sa w ranplase l. Men pa manje kòb sa a. Ok? Pa manje kòb sa a. Kòb sa a w ap mete l apa. W ap mete kòb sa a apa. Pa depoze l yon kote ou konnen si gen moun ki gen dwèt long nan kay la, Pa depoze l yon kote ou konnen yo ka al vin pran l. Ou nan kouri. E pa sèl ou menm k ap nan kouri non, moun nan ap nan kouri tou. Paske se kòb Letènèl li manyen. Oke? Alelouya, se kòb Letènèl li manyen. Alelouya. Sa se yon lòt etid ankò sou ladim. Lè Bondye pèmèt mwen, m ava fè. Alelouya, glwa a Jezi. Jan ke nou te di, nou pral fini avèk teaching nan paske nou te priye, nou fè ansèyman sou Esprit de retard, e nou di Bondye mèsi dèske li te anwole nou a konsa, li te itilize nou konsa, alelouya, pou nou te kapab, alelouya, ba ou ansèyman sa. Sonje sa, a chak fwa yon èlmi vle posede w, alelouya, l ap toujou vini avèk yon batay espirityèl. Ke se swa nan fanmi w, ke se swa, alelouya, nan fanmi w, oubyen nan travay ou, oubyen nan vwazinaj, l ap toujou vini avèk yon espri de konba. Konsa pou pa pral gade moun nan k ap konbat avèk ou a, men w pral gade espri demon an ki vle atake w la. E moun ki Florida yo, moun ki Florida yo, alelouya, si nou ta vle rankontre avèk Sè Ruth, n ap jwenn nou nan legliz Omega Amen Kingdom Ministry. Li sitiye a 2700 West Atlantic Boulevard. Nimewo a se 202, alelouya, Pompano Beach. Alelouya. Si nou tout, tout fwa nou ta vle rankontre avèk Pwofetès Ruth, alelouya, nou va vini, gen madi, alelouya, etid biblik, nou genyen lè jedi, alelouya, nou gen priyè, e lè vandredi, nou gen priyè osi, e lè dimanch, sèvis la kòmanse a 11 è di maten. Amen pou 1 è 15 daprè midi alelouya se va 2700 West Atlantic Boulevard nimewo 202 wap monte eskalye a nimewo 202 oubyen ou pran elevatè a nimewo 202 Pompano Beach pou nou kapab rankontre avèk Sè Ruth Cadet alelouya se te yon plèzi pou mwen pou m te kapab ansanm avèk ou. Se te yon plèzi pou Bondye itilize m kòm etan yon veso pou vèse nan mwen. Amèn. Pou m te kapab ba ou. Ke Bondye pa m nan beni w. Alelouya. Alelouya. Wou! Ke Bondye pa m nan beni w. Ke Bondye pa m nan ankouraje w. Ke Bondye pa m nan ba w libète. Sa se te, nou t ap fè ansèyman sou espri de reta, ou menm ki vini ta, espri de reta se pa yon bagay pou jwe avè l. Paske se yon ènmi li ye. Li mete moun an reta nan tout sans. Nan lè pou te marye, lè a pase. Amen, lè pou te gen timoun, lè a pase. Espri reta, nou kanpe kont li. Alelouya. Lè pou te gen kay pa w la, machin pa w la, djòb pa w la. Ènmi an mete w an reta nan tout bagay. Alelouya. Amen, nou kanpe kont sa. Alelouya. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ankouraje w. Ke l kenbe w sou wout la. Alelouya. Bondye beni nou. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Yon lòt fwa ankò, m ava ansanm avèk nou. Se te yon plezi pou mwen te gen avèk nou Macline Moïse Lewis. Bondye beni w. Ke le sang de Jésus kouvri w. Alelouya. Apot Chris Cadet, Bondye beni w. Jean Hanson, alelouya, Bondye beni w. Se te yon plezi pou m te ansanm avèk nou. Gloire à Jésus. La beauté, Bondye beni w. Saint-Vry Wendy, Bondye beni w. Alexandre, alelouya, Bondye beni w. Alelouya, gloire à Jésus. Bondye beni w Stéphanie, Bondye beni w cheri doudou. Nou di Bondye mèsi pou gran travay li fè nan lavi w pandan live lan. Ala Bondye fidèl hein, ala Bondye fidèl. Pandan se tan ou te sou TikTok, alò ou te gen dwa nan yon lòt kote w ap chache vizibilite oubyen w ap chache abòne. Epoutan Bondye dirije w vini la. Nou gade, nou beni non Bondye, nou leve non Bondye byen wo. Non pa nou menm non, men nou leve non Bondye byen wo. Nou di Bondye mèsi pou Stéphanie. Bondye fè gran travay nan lavi Stéphanie. Alelouya. Bondye beni w Stéphanie. Alelouya. Alelouya. Nou beni non Bondye. Alelouya pou chaken de nou menm. Katia Leblanc. Alelouya. G Camille. Amen. Anos Camille. Camille. Bondye beni w Camille. Alelouya. Bondye beni w. Alelouya. Bondye beni w. Ou chak ou menm ki te kanpe la nan live la. Ki te dakò rete a tout lè sa. Depi midi. Depi midi 30 ou la. M pap ka fin site tout non yo non. Men Bondye konnen w. Menm si w wè m pa, menm si w wè m pa, menm si w wè m pa, menm si w wè m pa site, menm si w wè m pa site non, Bondye konnen w. Bondye konnen w te la. Depi 1 è 30 jiska 2 zè 28. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ankouraje w. Ke Bondye fè wout avè w. Ke Bondye pase avè w. Alelouya. Bondye beni nou. M pap rete plis ankò.